E n ap salye tout moun. E m ka di w, e aswè an, nou la, se paske nou konnen nou la pou nou onore Mika. E ou ka wè nou tout atis yo, ou ka wè tristès la nan figi nou. So, nou pa happy. E nou pa happy, nou pa kontan de sa k rive Mika. So, e malgre nou konnen Mika se yon nèg ki renmen mizik, malgre nou konnen se nan lye de travay li sa rive l, men li deranje nou tout. M ka di w, se de lanmò ki frape m. Mwen menm depi yè m t ap kriye. M pa fouti dòmi. Chak tan m ap gade sou rezo sosyo an, m ap gade y ap poste foto Mika, li rive sou mwen plis. E maten an m leve malgre m kòmsi m pran, m bwè soup, paske m pa t ka manje, bagay lan deranje m. M santi bagay la ban m vètij tèlman kòmsi bagay la deranje m. So, Mika, nou pèdi yon gwo, gwo bout tonton atis nan etchenmay la. E lè m di w sa, nan tout fason nèt. Misye se yon nèg ki renmen Ayiti anpil. Misye se yon.